Bonjou, bonswa, sa k ap fèt, sa k pase, n ap boule. Se zanmi pa nou Alisha, jodi an m tounen pou yon lòt videyo. Jodi an m pral fè yon diferans ant vi Chili e vi Brezil. Etandone ke m ap viv Brezil e m gen kèk zanmi m k ap viv Chili ke m mande enfòmasyon, jodi m pral pale un peu de diferan de vi sa yo ki genyen nan 2 peyi sa yo. Donk nan 3 dènyè ane ki sot pase yo la, donk gen anpil moun ki kite Ayiti. Genyen ki kite l pou pwoblèm sekirite, genyen k ap chache lavi miyò, genyen ki kite l pou mechanste, pou diferan koz. E sitou moun ki vwayaje pou kounya yo se jèn. Lontan se te plis granmoun ki te vwayaje men pou kounya yo se jèn yo paske yo bezwen yon lòt vi. Y ap chache yon meyè vi, y ap chache yon repo oubyen yon souri sou lèv yo paske yo fini lekòl, genyen ki fini inivèsite, genyen ki fini tout lekòl taktik, m pa konnen kòman teknik m te ka di yo, men sa pa enpeche ke yo pa nan pwoblèm. Yo nan 30 an, yo kay paran yo, nan 40 an, e manman e papa k ap ba yo manje, donk yo oblije mete kò yo deyò. Bon, sa k pa sanwont yo avrèdi. Mwen menm, mwen Brezil, gras a Dye, mwen nan inivèsite e sa fè 6 an depi ke m ap viv Brezil. Premyè diferans, premye bagay ki fè diferans de vi Chili ak vi Brezil. M ap plis pale pou jèn yo. Paske granmoun yo, genyen lè yo vini, se travay ki enterese yo, se al travay, yo pa bezwen konn afè de lang lan. Depi yo jwenn yon bagay pou yo fè ti kòb yo, pou yo voye kòb bay paran, bay pitit yo, manman pitit yo, manman, papa yo, donk se sifi pou yo. Men m ap pale de jèn ki bezwen yon lòt reyalite, yon lòt opòtinite, byen ke genyen ki fini inivèsite deja, men ki vle antre nan sistèm peyi kote ke y ap viv lan pou yo aprann yon lòt bagay, dekwa pou fè ke bagay lan parèt pi fasil pou yo. Premye diferans lan, se ke yo di ke, e m gen zanmi m ki konfime l ke moun Chili touche pi byen ke moun Brezil. Donk yo kanpe dan di dèyè sa. Men, pa pou otan ke kòb Chili an prèske pa gen valè. Lè ou touche l, yo prèske pa ka fè anyen ansanm avè l, epi tou vi an chè. Vi Brezil tou chè, men a ti sa ou touche Brezil lan, ou viv pi byen avè l, ou konprann, ou jwenn yon ti kal ladan l pou voye bay fanmi w, e ti kote ke w ap dòmi an, gras a Dye li pa pi mal pase sa. Men sa pa vle di ke pou otan pou nou oblije voye tèt nou monte ke nou menm Brezil nou pi bon ke moun Chili. Paske pa bliye Chili se yon peyi ki gen vire tounen, ki gen tranbleman de tè, donk se jan konstriksyon yo fèt lan, epi tou ki chaj moun nan gen sou do l li kite dèyè, nou konn sistèm nou an, nou se kilti nou li ye, lè nou kite peyi nou, fòk nou ede sa nou kite dèyè yo. Menm si w jèn, menm si w granmoun. Donk yo oblije, tankou mete yo ansanm pou yo rete nan yon kay, dekwa pou yo fè ekonomi, pou yo itil tèt yo demen si Dye vle. E dezyèm bagay ki genyen ankò, se ke Brezil bay plis opòtinite sur le plan éducatif ke Chili. Chili se yon peyi privatizasyon, donk sistèm edikasyon l lan privatize, sèlman de primè, tankou lekòl primè yo, se gratis. Men, quand il s'agit de inivèsite, ou oblije se peye pou peye. Pa bò kote nou nan peyi Brezil, gen inivèsite leta gratis, gen lekòl teknik gratis, e gen lekòl primè tou gratis. Sa vle di si w soti Ayiti, ou potko fini, ou jwenn chans pou w fini gratis. Lè w fini, pou al nan inivèsite oubyen si w pa vle al nan inivèsite pou w pran yon lekòl, yon kou teknik gratis. Li bay moun yo plis opòtinite, tankou moun ki antre ladan l yo san papye, pou yo jwenn pyès yo, pou yo jwenn papye yo nòmalman san ke yo pa pase nan okenn pwoblèm, anpil pwosesis, pwosesis, pwosesis. Sof ke nan ka Chili an, oparavan se te yon lèt pou te genyen epi tou yon rezèvasyon pou te rantre. Men kounye a li vin difisil e prèske enposib kounye a pou yon Ayisyen rantre. E se lè w fin rantre ou pral gen aksè pou yo mete yon viza sou paspò w ki pou fè w sikile nan peyi an. E yon lòt bagay, se ke e lè w rive Chili, se yon patwon travay ki pou ba w aksè pou yo ba w kanè travay, ki pou ba w aksè pou yo ba w rezidans. Pa bò isit Brezil, ou pa bezwen sa, imedyatman ke w mete pye w Brezil, donk ou gen afè w nòmalman. Kit ou refijye, kit ou pa refijye, depi w antre nan Polícia Federal, ou depoze pyès ou, donk ou jwenn afè w san pwoblèm. Ou pa bezwen yon moun ki yon patwon travay, si toutfwa w ta fè frekan a patwon an, patwon an ap di l ap fè w peye l, epi tou sa w tande a, pwoblèm pou ou. E on lòt pwen ankò m ap di ke ki gen diferans de Brezil a Chili, sè ke se sou plan rasyal. M souvan tande e mwen wè tou sou entènèt, sou rezo sosyo yo ke Chili, kote ke Ayisyen yo ap sibi anpil rasis nan peyi Chili. Pou Brezil, gen yon lwa oubyen, kòman m te ka di sa, yon antite ki la ki pou pran an chaj moun sa yo ki se nwa, dekwa pou moun pa fè rasis avè yo. Sa pa vle di ke pa gen, genyen, men ke li pa menm jan ansanm avèk Chili. Chili yo prèske pa respekte Ayisyen, si yo wè Ayisyen yo joure l, yo vag, yo di sa yo vle, yo ka ba l kout kouto, yo ka touye l, m pa konnen. Yo pa genyen, Ayisyen yo kòmsi pa gen yon refij vrèman vre oubyen yon lwa ki pou defann yo lè yon bagay konsa ta rive. Yon lòt bagay ankò sè ke Ayisyen ki Chili yo tou, yo abiye pi fre, ann di l konsa, fò m voye nou monte tou, yo abiye pi fre e yo pi djòlè. M pa konn si se paske yo gen plis aksè avèk enpòtasyon, paske Brezil pou fè l li mande anpil, yo pran anpil taks sou ou, e dèfwa li konn rive kòb ou te peye l lan, kòb ou te achte l lan, ou oblije bay kòb sa tou pou gen aksè avèk pwodui w ke w te achte deja. Nan ka sa, w ap wè Ayisyen Chili yo lè yo al nan yon fèt, se fè djòlè, bòt sa w wè nan pye m nan la, li chè, lòt semèn la s on lòt, epi sa w tande a se pwoblèm, se diskisyon, Se kòmsi moun yo ale pou yon afè de fè wè m abiye pi fre pase w e ou menm ou pa konn abiye. Yon lòt bagay ankò ki bon nan Chili ankò, se ke lè w gen paspò Chili an, ou ka ale Etazini san ke ou pa genyen viza. Pa bò isit Brezil, lè ke ou genyen paspò Brezil lan, ou ka ale nan tout peyi an Ewop yo pou 90 jou, san ke tou ou pa genyen viza. Men, èske pwosesis yo menm, èske pwosesis yo osi fasil ke jan nou panse l la? Pou Brezil, depi ke ou gen 4 an oubyen 5 an, e si ke ou gentan gen timoun nan peyi an avan sa, ou fè yon kou teknik oubyen ou nan inivèsite, donk pwosesis lan pi fasil pou ou pou vin gen yon paspò brezilyen. Pa bò, e nan lòt bò Chili, sè ke pwosesis lan difisil, li tèlman difisil, paske imajine w pou w lè w fin rive nan peyi an e lè sa pou yo ba w moso viza, donk li p ap fasil pou w ta jwenn paspò Chili sa. E mwen menm mwen rete kwè ke toutotan ke nou kwè nan tèt nou, toutotan ke nou vle, nou konnen sa nou vle, nou konnen kote nou soti e kote nou prale, donk sa ap ede nou avanse pi devan e sa ap ede nou ke kote nou mete pye nou an, nou enpoze nou ladan l, donk nou kite non nou ladan l nan yon bon bagay. Se pa tout kote nou pral pase, nou pral di Ayisyen sa yo, se Ayisyen tèt chaje, se Ayisyen sesi, se Ayisyen sela. Donk mwen te kwè ke nou gen bon bagay lakay nou, sitou jèn yo nou k ap chache lavi miyò. Donk an nou fè yon sèl, an nou pote yon lòt chanjman sou non Ayiti an, kit ou Brezil, kit ou Chili, an nou kwè nan fòs nou, an n pote bon bagay nan kote ke nou pile a. Bon, se te zanmi pa w Alisha. Se sa yo m te pote de diferans de vi Chili ak Brezil. Si an ka ou nan videyo an mwen di yon bagay ke ki pa sa ni Brezil ni Chili, donk na fè kòmantè a, na mete l anba a pou mwen, epi mwen menm ma wè kisa m pat dwe di a. Donk abòne, pataje, kòmante, like videyo an, epi n ap rewè nan yon pwochen videyo.